Bonjou, bonswa, jodi a nou pote yon titoryèl pou ou. Jodi a nou pral pale ou de yon sit kote ou ka etidye gratis, kote ou ka etidye anglè. Men li pa sèlman gen kou anglè sou li, gen lòt kou. Men jodi a nou ap pale de anglè pito. Kote ke ou menm ki gen ide antre Etazini, ki gen ide al viv la, al etidye la, oubyen, m pa konnen, al fè touris, al regle aktivite pèsonèl ou, si w gen ide afwonte mache laboral Etazini oubyen mache travay Etazini an, ta gen ide antre sou mache a, enben, m ap ba w yon sit kote ke w ka etidye anglè a e gratis. Ok, men li gen yon pati peye tou, pati peye a, sa pral depan ki metòd. Paske si w ta vle tou pase egzamen, si w ta vle tou gen sètifika e TOEFL la, TOEFL la se yon tès ke yo bay Ozetazini, pa egzanp, pou moun k ap vini etidye. Pa egzanp, si w gen ide al etidye Etazini, inivèsite ap mande w yon tès anglè. Tès sa, y ap di w, y ap mande w sètifika egzamen TOEFL la. TOEFL la se yon platfòm kote ou ka etidye, kote ou ka enskri sou li, se yon sit ou enskri sou li pou pase tès yo a. Ok, se youn nan gwo platfòm, se youn nan gwo platfòm. E pa sèlman Etazini, prèske tout peyi ki pale anglè yo, ok, yo mande tès sa, yo mande sètifika sa. Ok, jodi a mwen pote l pou ou san pwoblèm, ou menm ki pa t konnen l, ou menm ki te konnen l byen, ou menm ki pa t konnen l, tou pwofite de li, moute sou li, kòmanse ap jwe a mo yo, kòmanse ap aprann mete anglè w sou ou, epi pou pase tès sa. Depi w pase tès sa, ou valide, ou valide si w antre Etazini. Menm travay, menm travay depi w ale w lonje l bay, y ap pran ou paske yo gentan konnen depi w gen sètifika sa, sa nan men w ou pale anglè. Ann ale avè m sou sit la. Men sit la. Sit la rele aprendergratis.es oubyen punto com. Ok. Men li gen plizyè kou sou li. Tout sa yo la, tout sa yo la n ap gade la, tout sa yo se kou. Tout sa yo se kou, tout sa yo se kou. Men sa ki pi enterese nou jodi a, se kou anglè a ki enterese nou. Ok. Se kou anglè a. Curso guiado para preparar el TOEFL de inglés. Se kou sa son kou tou ba ou pou prepare egzamen an. Ok, men ni tout sa se devlopman, kou a sa se devlopman, sa se devlopman, se yo pale ou de kou a. Ok, n ap klike kote make akseswa, oubyen aksè a kou a, ou klike sou link sa, otomatikman li voye w, l ap voye w sou paj TOEFL tès preparasyon an mennen. Ok, gon sesyon ki disponib la, t ap kòmanse 27 oktòb, l ap dire 6 semèn, 2 a 4 ola pa semèn, ou ka aprann avèk rit ou, ok, gratis. Verifikasyon opsyonal disponib. Sa vle di, opsyonal, a vle di, se jan m te di w la, li gen, si w ap tou pran sètifika tès la, w ap tou pase tès la, ebyen, w ap peye. Men si w, e sa fè di opsyonal, o chwa. Sa vle di, si w pa vle sètifika, ebyen, jis w ap swiv kou a nòmal, ou, e gratis. Ok. Ou ka tou klike sou bouton wouj la kote ki di enskri a ou la. Men ni, men enstitisyon an se ETSX, ok. Men tout idyoma, men tout bagay ki pale de kou a, analiz sa se pwofesè yo, ok, men ni. Bon, li kosto 49 dola US, epi w ap pran modalite odinè a gratis, ok. Si w pran, si w peye 49 dola, ou gen aksè ilimite. Si w pran gratis la, li limite. L ap fini 8 desanm, paske l te di 6 semèn. Ok. Tout sa k gen ti flèch yo, se tout, se sa. Pa egzanp, aksè peye a, enstitisyon inivèsite a, primera kategori, w ap gen ni nan aksè gratis la, w ap gen ni nan aksè peye a. W ap gen yon asistans edX, pa egzanp, si w ta vle pale avèk yon asistans, aksè gratis la ba ou l, aksè peye a ba ou l. Ok, sèl sa aksè gratis la pa ba ou l, pa ba w sètifika finalizasyon an. Ok, li pa ba w tou, li pa ba w egzamen an, li pa ba w egzamen TOEFL. E egzamen an vrèman enpòtan, depi w gen egzamen an avèk sètifika sa nan men w TOEFL la, ou ka ou valide pou tout kote w rive nan peyi ki pale anglè yo, paske se yon enstitisyon li vrèman mande, rekòmande. Menm anbasad Etazini, si w al fè yon demann viza kounyela oubyen w ap fè yon demann, w ap chache, w al fè demann viza de travay, nan nivo anglè ou, y ap mande w. tès sa. Depi w gen tès sa lan men w, ou valide. Ok? Enben, e se sa nou te pote pou ou jodi a. Si w te konnen l, se byen, men si w pa t konnen l tou, pwofite de li pandan ou gen tan. E apre lè w sot travay, kraze bèt ou, e mete bèt ou sou ou, kòmanse mete anglè w sou ou, epi pou pase tès sa. Depi w gen tès sa lan men w, ou valide pou peyi ki pale anglè yo, ni pou al lekòl, ni pou travay, ni pou fè nenpòt bagay la, paske y ap mande w tès sa. Tchaw, tchaw, se sa nou te pote pou ou, n ap kwaze nan yon pwochen.